Hello, hello guys! Jan ke mwen te di nou dènyèman, mwen pral kreye de konteni. Ladan yo ap gen pati kote n ap pale de po, de si, de cheve or whatever. Donk, nou pral kòmanse. Pou mwen, sa ki pi esansyèl lè w kòmanse fè skincare, wi se le mot, fòk ou konn ki tip de po ou genyen. Ou pa ka jis achte pwodui w ap itilize. Paske se kòve w ap fè. Si ou pa konn ki tip de po ou genyen, ou p ap janm jwenn yon bon rezilta. Mwen menm, mwen gen yon po, comment dire, yon po... J'ai oublié le mot. Kòman fè m bliye? Mwen gen yon po miks. Wi, yon po miks. Kòman fè mwen konnen l? Ou pa bezwen wè yon dèmatològ ki pou di w ki tip de po w genyen. Mwen menm, m ap swiv Doktè Nish ki se Dermatalk. Si nou tape non l, n ap wè non l sou TikTok. Dermatalk. Mwen gen yon po sansib e m pral montre, yon po miks, e m pral montre nou ki pwodui ke mwen itilize pou m genyen yon bèl po. Let's go! A noter ke ou pa bezwen ale kay yon dèmatològ pou konn ki tip de po ou genyen. Mwen menm, rezon ki fè mwen konnen mwen gen yon po miks, se lè mwen pase men mwen la, dwèt mwen la, zòn T mwen yo pi gra ke kontou vizaj mwen, je sais pas. Donk la mwen konnen mwen gen yon po miks. Ou menm tou ka eseye fè sa pou konnen ki tip de po w gen. Moun ki gen po miks menm jan avè m yo, vin gade kèk pwodui ke mwen sèvi. Mwen itilize CeraVe, se Doktè JP ki ban mwen l, li nan Oasis lan, se doktè, mèsi Doktè JP. Answit, mwen itilize asid azelayik ki bon anpil, anpil, anya ki se, ki genyen ladan l niacinamide. Nou konnen niacinamide bay po klète, li fè po an bèl. Mwen gen netwayan sa tou ke mwen itilize. Vitamin C ki pèmèt po briye. Mwen gen krèm anya ki bon anpil tou, ki trè trè bon. La Roche-Posay, mwen gen ki si, mwen gen Cliophor ki bon. Oh, a noter ke tout pwodui ke m ap montre nou la, mwen pa itilize yo chak jou. Pa yon ti kout egzanp, paske m wè videyo a ap kouri. Si m pral dòmi, mwen lave vizaj mwen avèk netwayan sa, anya, e mwen mete, m pa konnen non l, toner, m pa konn si m byen di l, mwen mete l nan vizaj mwen, mwen tape l kòmsa. Mwen tann yon ti tan, mwen mete sewòm anya a nan vizaj mwen e mwen mete yon ti krèm CeraVe, mwen bon, mwen bon. Mwen pa mete tout pwodui sa yo m ap montre nou an, mwen pa mete tout nan vizaj mwen. Paske li ka irite po an, li ka irite. Si w ap plede fè yon pil melanj, li p ap bon pou po w. Li p ap bon, donk se a evite. E nou konnen pepit lan, se yon bon krèm solè. Si nou pa gen yon bon krèm solè, tout sa n ap fè yo, se blag. Paske n ap soti deyò a, n ap rantre, n ap wè vizaj nou boule. C'était tout pour aujourd'hui. C'était tout pour aujourd'hui. M ap tann kesyon yo nan kòmantè lan. Tann kesyon yo nan kòmantè lan. Pou nou poze m kesyon, pou nou mande m kisa, kòman. Je vous attends. Bye bye.